Yon etap kle, yon etap enpòtan nan sa yo rele devlopman pèsonèl, nan sa yo rele entrepreneurship, se motivation. Motivation se yon outi endispansab ki pèmèt ou fè siksè nan devlopman pèsonèl, nan entrepreneurship. Mwen te vin pale w de motivasyon. Rete motive sou sa ou vle fè a. So, pa enkyete w de sa lòt moun bò kote w la ap di, agoch la ap di, de sa moun adwat la ap di, ki pa pozitif. Men, ba ou yon objektif, fikse objektif lan. Rete fokis sou dream nan, sou rèv la. E motive, travay di. E, pa enkyete w si moun nan di w sa p ap mache, kite l dèyè. Moun ki di w l ap mache a, ann mache avè l. Paske pou w rive fè siksè a, li mande pou w pèsiste, persistence. Fò w pèsiste pou w fè siksè. Ou konnen la ville de Paris pa t konstwi yon bo maten. Se build yo build vil lan au fur et à mesure, step by step. E Washington, New York, yo pa t konstwi yon bo maten. Se step by step, chak moman yo fè yon bagay e yo konstwi l. Men se konsa biznis ye, se konsa lavi a, reyisit nan lavi ye. Rete motive e come on guys, nan motivasyon w ap fè siksè. Kwè nan sa w vle a. Build panse a, la positivite. E motivasyon se yon kle, se yon eleman endispansab, se yon eleman fondamantal nan chèn ki mennen w vè siksè, ki mennen w nan entrepreneurship, nan devlopman pèsonèl. Ok guys, come on. Jodi a nou ba w motivasyon, demen si Dye vle n ap ba w yon lòt tèm, yon lòt eleman nan wout siksè a. Follow me, God bless you.